tout moun, kòman nou ye? Mwen kontan ansanm avèk nou jodi a. Nou konnen depi nou wè m nou pral pale de cheve natirèl. Donk, avan m ale pi lwen, fò m di nouvo abòne yo, mèsi. Mèsi anpil. Mèsi pou konfyans nou fè m. Mèsi paske nou montre m ke nou la pou mwen. E nou montre m tou ke nou renmen cheve natirèl nou. Fòk mwen di w, ou sou channel mwen, ki se Kaline Michel, e sou paj sa nou pale de cheve natirèl. Jodi a videyo m pote pou nou an, li divize an 2 pati. Premye pati a, se lwil ki efikas pou fòt powozite e lwil ki efikas pou fèb powozite. Donk rete la pa ale. E si w gen pwoblèm, ou ta renmen konnen kijan pou konnen ki powozite cheve w ye, al swiv mwen sou TikTok paske sou TikTok mwen gen yon videyo ki eksplike kijan w ka konnen ki powozite cheve w ye. TikTok la se Carline 204, m ap ekri l la pou nou, pou nou ka sonje al abòne avè m sou TikTok. Dezyèm pati videyo a se yon mask mwen pral montre nou kòman nou ka prepare l pou nouri e idrate cheve w an menm tan, li bon lè w fè ekilib antre yo 2. Donk, e ann ale pou premye pati a. 3 lwil ki efikas pou fèb powozite. Lwil kokoye, lwil oliv ekstra vyèj e answit lwil jojoba. Lwil jojoba gen pou misyon pou ede cheve w gen briyans, ede cheve w rete bèl e maleyab tou. Donk, lwil kokoye ekstra vyèj la ak oliv la, li la pou l ede cheve w grandi. Li penetre nan rasin cheve a nan po tèt la, byen penetre. Donk, 2 lwil sa yo se lwil on moun pa ta sipoze manke. Kounya la, pou fòt powozite. Fòt powozite, m ap konseye w toujou bat pou gen lwil sa yo nan swen w ap prepare pou cheve w. Huile de palme, huile argan et beurre de karité oubyen beurre de cacao. Ou wè beurre de cacao a se tou pou moun ki gen 4 C, tip 4 C yo. Mwen konseye w pa kite l atè. Depi w jwenn li achte l paske li vrèman efikas, l ap ede cheve w rete byen soup, byen fasil pou penyen. Donk pa di m pa t di w sa, si cheve w rèd ou mal pou penyen, se pa fòt mwen kounye a. Kounya la ann pase nan dezyèm pati videyo a, m pral moutre nou kòman pou nou prepare yon mask ki idratan e nourisan ansanm avèk 3 engredyan sa yo. Mayizena, gren de len e kima oubyen safran, jan w vle di l. Donk, ann ale ann al prepare mask la. 3 bagay sa yo se yo menm ki pral prepare mask la. Farin mayizena li menm se li nou pral itilize kòm baz pou mask la. E gren de len an li menm li la pou l pote idratasyon, li rich an omega 3 e li rich an zen, donk li top pou idratasyon. Si nou pa genyen l nou kab itilize lalwa, se menm bagay. E sa se safran, li menm li la pou l ranfòse folikil pile yo pou cheve a ka grandi. M pral prepare jèl la, si w bezwen konn kòman pou prepare l, al swiv mwen sou TikTok, TikTok la genyen kote m ap prepare jèl gren de len an. M pral mete l sou dife, epi m pral kontinye ak rès swen an. La. Mwen sot graje safran. E si w vle ou kapab blende l men mwen menm m te chwazi graje l. Aprè sa, mwen vide yon ti dlo ladan l men mwen itilize dlo trete pou evite kalkè ou bakteri. Donk, ou kab fè jan w vle men asire w ke se dlo trete ou itilize. Mwen fè ti, jan nou wè m ap pase ti men m sou li la, se pou l ka rann ji yo. Mwen mete yon bon ti kantite dlo epi answit mwen pral koule l nan paswa. Timoun asire nou sa n ap itilize yo, nou lave yo, nou sterilize tout sa n ap itilize. Se enpòtan. Sa se ji safran, curcuma, m pa konn jan w rele l, men ni safran ni curcuma se menm bagay la. Kounya la, mwen pral mete poud mayizena ladan l. Mwen toujou fè sa nan dlo frèt pou evite li fè boul. Donk, se top lè se nan dlo frèt. Lè ou mete l nan dlo cho, ou pase twòp mizè. Jan m sot di nou an, se mayizena ki pral kòm baz pou mas la. Mwen melanje l lè m fin vide farin mayizena. Mwen te fè yon bon ti kou paske mwen konnen mwen t ap fè 2 swen nan semèn nan. Lè m fin melanje yo byen melanje, mwen mete l sou dife. Mwen limen dife a tou piti epi mwen rete tou prè chodyè a pou m ap brase l pou evite li fè boul. Se enpòtan paske m pa kwè pèsonn t ap renmen retwouve yo an ekip ti boul sou cheve yo. E m pa kwè pèsonn t ap renmen sa. Donk rete tou prè l pou nou melanje l epi aprè 4 minit, baz mas mwen an te deja pare. Men li, men kòman l te vin ye. Epi mwen pral vide l nan yon veso. Sa se jèl gren de len an. A swiv mwen sou TikTok pou ka konn kòman pou prepare l. Mwen raple nou sa. Kounye a la mwen pral vide l nan baz la mwen sot retire sou dife a. Epi m ap melanje l byen melanje. Mezanmi fòk nou gen pasyans. Mwen pran tan m, mwen pran san m pou m melanje l pou m ka jwenn teksti mwen vle a. Chak fwa m fin mete, m wè l pa sifi, mwen retounen mete ankò. Pa bliye gren de len an trè efikas pou idrate cheve. Mwen menm konn boukle cheve m ansanm avèk li. Donk, men gen anpil moun ki di m li pa konnen l, yo pa wè l, yo pa konnen li. Si w pa jwenn li, ou ka itilize lalwa paske yo gen vrèman menm byenfè e yo bay bon rezilta. Nou wè jan m ap pase mizè, m ap melanje, melanje, melanje. Mwen pran san m timoun, mwen pran tan m pou m melanje l, pou m jwenn li jan m vle l la. Nou wè, nou kab remake, mwen kontinye vide paske mwen vle l vrèman bèl, tèl, byen fasil pou aplike. M pa te vle l pou l te di. E m pa t vle tou pou l te twò likid. Donk, mwen pran tan, m pran san m pou m prepare l. E wè, m ap mete voice sa la, m ap souri tèlman m te renmen teksti mwen te jwenn nan. M te vrèman satisfè. Men ni cheri a, men teksti mwen te vle a. Mwen vrèman satisfè timoun. Kounye a la, nou pral mete lwil ladan l. Sa se lwil doliv extra vyèj la. Se de li menm mwen t ap pale nan kòmansman videyo a. Li menm li penetre an pwofondè tout rasin cheve w. Donk, pa ezite itilize l, guys. Sa se pye bebe ki te enpoze m fè sa m ap fè a. Lè m fin mete yon bouchon, mwen mete tou lwil argan. Nou konn abitye wè m itilize l deja. Mwen mete yon bouchon. Sa se bebe ki t ap melanje paske depi la se mizè l ap fè m pase sèlman. E sa se arbol de thé. Mwen mete yon bouchon. Lè m fin mete lwil yo, mwen pral melanje yo byen melanje. Timoun, erè mwen fè, mwen pa t mete gan. Mwen konseye nou lè n ap fè l mete gan paske safran ap rete tou jòn nan zong ou. Si w pa gen, si w gen safran an poud, se ankò mye, men lè w ap aplike sou cheve w tou, fòk ou mete gan. Mwen menm se erè sa m te fè, kite m melanje afè an m, kon timoun Okap yo. Nou wè jan mas la bèl, franchman timoun mwen fyè. E m pral fè plis ke mwa ap itilize l paske mwen te fè yon ti neglijans avè cheve yo, sa koz yo ap pèdi, yo ap rache. Donk mas sa se pou fòtifye yo e ede yo grandi pi rapid. Avèk lwil yo tou, yo la pou ede yo grandi e fè yo bèl. Kounye a timoun, mwen pral aplike mas la sou cheve a. Mwen fin bay cheve a shampoo la, malerezman m pa te montre nou. E mwen fè seksyon sou cheve yo, se trè enpòtan lè n ap aplike swen, fè seksyon sou yo yon fason pou tout ka byen jwenn, pou mas la ka byen aplike sou cheve a. Sa se kote m ap pase l sou cheve m. Nou ka remake sa m t ap di nou an, zong yo vrèman jòn. Se yon asetòn m te genyen lakay mwen ki sove m. E donk, pou evite sa, si w pa gen asetòn, m konseye w mete gan. Èske nou wè jan cheve a bèl lè m ap aplike mas la sou li? M pa kwè se sèl mwen menm ki wè sa. Mwen aplike nan rasin yo, nan kò a e nan prent cheve a. Mwen toujou pran san m pou m di nou sa. Lè n ap aplike swen sou cheve nou, toujou sonje pou nou byen aplike nan kò cheve a, nan prent lan, nan rasin nan. Pa fè anyen sou cheve nou alavavit. Pran san nou, pran tan nou. E lè w fè seksyon sou cheve a, li ede w aplike swen an pi byen, tout cheve yo pi byen jwenn. Mwen toujou, chak fwa m fin aplike mas nan cheve yo. Mwen pran tan m, mwen fè yon ti masaj pou m ka ede swen an pou l byen penetre nan rasin cheve an. Lè m fin aplike mas la, mwen trese sa m sot aplike swen sou li a, yon fason pou l pa melanje avèk lòt yo. Èske nou wè jan cheve a bèl? Sa m aplike mas sou li a. Nou wè jan l bèl? Franchman, m twò fyè. Mwen kontan e mwen pa regrèt ke m pataje l ansanm avèk nou. Paske m konnen byenfè yo, se pa bouden, se bon bagay. E mwen fè l devan nou. Mwen moutre nou kòman pou nou aplike l, pran san nou, pran tan nou. E tout sa ou vle pou reyisi nan lavi, fòk ou gen pasyans, fòk ou gen tan, e fòk ou renmen l tou. M ap toujou di nou sa, renmen cheve natirèl nou, paske se pa nou l ye, e aprann pitit nou kòman pou yo pran swen cheve natirèl yo, yon fason pou yo pa panse si yo pa gen pèmanant nan cheve yo, cheve yo pa bèl. Pou yo pa panse si cheve yo pa swa, li pa bèl. Mwen menm, mwen pran san m, mwen pran tan m pou m renmen cheve m, m chwazi tan tou pou m ba yo. E m konseye w fè menm bagay la tou. Sa se de, nou wè cheve a timoun? Èske nou wè? Mwen se zong nan ki fè m plezi. Mezanmi, lè m fini m tèlman sezi. Èske nou wè jan l bèl sou cheve a? M pa vle pèsonn vin di se paske m gen cheve boukle. M pa gen cheve boukle, m gen 3, m gen tip 3C, 4A. Donk, pa vin di m cheve m boukle. Mèsi bokou. M gen yon cheve ki krepi e m fyè. Mwen pase, mwen fè ti masaj. Sa k fè yo bèl konsa, se paske mwen pran swen yo, yo vin bèl, yo briye, yo bèl. Se rezilta swen an sa. E se sa k fè m p ap janm lage, m ap toujou kontinye fè swen pou yo. Pa bliye timoun, sonje abòne si w poko fè sa e kite yon like oubyen yon kòmantè pou mwen. M ap tann mesaj nou. E pa bliye pataje videyo a. Team sachè a, nou konn sa l ye. M pa janm achte bonè. M toujou mete sachè pou 30 minit aprè pou m rense cheve a avèk rens. Pa bliye, mas aplike aprè ou fin bay cheve w chanpou. Sa se kote m ap mare ti sachè m, nou konn sa l ye deja. Pou m kite l poze pou 30 minit, aprè sa, ou ka rense cheve w. E kote nou wè m ap pale, m ap filme a, se aprè m te fin fè mas la, m te boukle cheve a. Donk, nou kapab wè, m pa travay an ven, pa vre? Fin mare ti cheve yo, epi kounye a m ap fè nou grimas. Kounye a m pral tann 30 minit pou m rense yo. Timoun, mwen te kontan ansanm avèk nou, vrèman, e nou fè kè m kontan. M ap mande nou, tanpri souple, ou menm k ap gade videyo sa, pataje videyo a, pa kenbe l pou ou sèl. Aprann renmen cheve nou, fè pitit nou renmen cheve yo, paske cheve natirèl yo, se pa yo, se li pou yo li ye, aprann yo konnen, e aprann yo pran swen pwòp cheve natirèl yo, yon fason pi devan, pou yo pa nan kouri menm jan anpil nan nou nan kouri, ap di cheve nou difisil pou penyen, alòske se nou menm ki pa gen manyè, ki pa konnen vrèman kijan pou nou pran swen pa nou. Donk, ann pa kite pitit nou fè menm erè ansanm avèk nou. Aprann yo renmen cheve yo, fè yo konnen ke se pa yo li ye e se yo pou yo pran swen yo, pou yo fè yo bèl. E fò m di nou tou mèsi. Pataje videyo a timoun, like. Epi pa bliye al swiv mwen sou TikTok. M konte sou nou. E pa bliye m renmen nou anpil. Epi bye bye, n a wè nan yon pwochèn videyo. Subscribe for watching. Thanks.